Bonjou, bonswa tout moun, se aktris pa nou an Stéphanie. Yon lòt fwa ankò ki vin pote bèl videyo pou nou, an kolaborasyon ansanm avèk Stanley. Istwa sa souvan rive nou. Ak mesye yo. Paske yo souvan di yo bon sou nou medam. Mwen menm mwen pap janm ka gade sa konsa. Se sak fè jodi a mwen deside reprezante nou. Sa pap pase konsa. E nou konnen Stéphanie nou an pa jwe. Stéphanie Demond nou an pa janm jwe. Stanley panse li fin bon sou Stéphanie. Vin gade sak pral pase a. Vin gade koze k pral genyen medam. Ann ale. Pa bliye like videyo a, kòmante, kite kòmantè yo pou mwen, epi fè zanmi nou abòne. E nap jwenn ti videyo sa yo souvan. Ann al gade koze ansanm avè m. Youn nan bagay fi pa konprann lè gason ap ba yo love, se pa tout lè paske nou renmen w non, men se paske n anvi pase yon fent sou w avèk vitès pou n ka evite yon diskisyon. Tankou la. Cheri, m vle fè w yon pwomès. M pap janm kite w, m pap janm twonpe w, m pap janm trayi w. Je t'aime énormément. Se pa sa non m te anvi di l, se pa t bizou an m te anvi ba li, men m te anvi detounen atansyon l de mennaj mwen k ap rele m. Hey, je t'aime énormément, se pa yon jwèt men. Chak moman m ansanm avè w m santi m pi alèz. M anpil men. Michel. Lè l panse n ap fè womans, n ap gad bèl ti fim, m kòmanse distrè l, m pran dèyè pou m ka gen kontwòl mesaj k ap monte. Sa fè l ap gade m konsa, l genlè sou men l. Malgre w ta wè li sispèk, l ap panse, Humm, ba la sispirèt. Bebe, m fè jounen ap ba w love, m toujou la pou ou. M te vle al gade yon ti match, ou konnen. Kote k gen bri, pou m jwenn plis chalè. Sa ap deranje w? Apèl la cho, apèl la cho, fòk mwen pran l, m oblije ba l may. Se pa sispèk li pa sispèk mwen. Gad kòman l ap voye je gade l ap siveye m. Epi boum m met deyò. M te oblije ba l love la pou l kite m al gad match la pou m te ka pran apèl la. Wi alo manman. Youn nan bagay gason pa konnen, fanm gen plis may ke nou. Ou mèt ouvè prese prese l ale. Te oblije ba l love la pou m te ka sove sitiyasyon. Kiyès nan nou de a ki pi rize? Oh my God!